Alo zanmi m yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. Fè anpil atansyon avèk vòlè nan lari a. Chat mawon mimi myaw ki ap chache pou pran avantaj sou ou menm nan moman difisil ke n ap pase a avèk zafè imigrasyon. So, gen anpil moun kote ke ou gen dwa lakay ou, ou resevwa yon apèl, ou tande se yon ofisye USCIS ki rele ou, ki di w konsa ke aplikasyon rezidans lan ke ou te aplike pou li a, yo prè pou yo ba w li, ou sèlman voye fè yon peyman. Ki aplikasyon rezidans sa? Ou te ranpli aplikasyon? Bon, ou pa ranpli aplikasyon, epi ou bezwen al fè peyman? Ou anraje, fyèl pete? Non. Yo eseye jwenn nimewo telefòn anpil imigran, yo rele ou, yo fè w konnen gen yon aplikasyon ajisteman estati ki an kou, ki prè, sèl sa yo bezwen se yon kòb yo bezwen nan men ou pou w al peye petèt nan yon Walmart, petèt nan yon Family Dollar pou w al peye kòb la. Silvouplè, pa al peye kòb. Imigrasyon p ap rele w pou di w aplikasyon ou prè. Lè w ap voye yon aplikasyon ale nan imigrasyon, ou voye l ak tout kòb lan. Ou pa gen dwa pou al peye anyen ankò. Pa kite moun yo pran kòb nan men nou. Si yo rele nou, fèmen telefòn nan. Di yo alevwouzan. Pa ba yo kòb ou. Gen yon lòt tip de vòlè ke yo eseye fè nan lari ankò. Gen anpil moun, nan moman sa ankò, ke y al kote yon moun ki di w, oh, m ap ranpli yon aplikasyon pou ou. Kounye a la, ou menm, ou panse ke yo ap ranpli aplikasyon an pou ou menm, yo pran kòb ou, yo pran enfòmasyon, epi moun yo pa janm ranpli anyen non. Ou pa jwenn resi, ou pa jwenn anyen, ou rete chita, w ap tann. Si yon moun di w l ap ranpli yon aplikasyon pou ou, se pou w si e sèten ke aplikasyon an ale nan imigrasyon, ke w jwenn yon resi soti nan men imigrasyon pou w konnen ke aplikasyon sa li an kou. Pa janm fye yon moun pou di w ke l ap ranpli yon aplikasyon pou ou, ou bay kòb ou, ou bay enfòmasyon, epi ou rete chita alèz lakay ou, panse tout bagay oke. Se pou w vijilan nan moman sa. Twazyèm bagay ke moun yo fè ankò, vòlè yo ye. Si w genyen yonn nan zanmi w, yonn nan fanmi ou ki jwenn li nan men imigrasyon, ki vle di ICE mete lapat sou li, li nan prizon imigrasyon. Si moun nan nan prizon imigrasyon, ou kapab chache yon avoka pou ede w avèk pwosè sa. Now, si ke ou jwenn yon moun ki di w konsa, ba l on kòb, li pwal fè yon mosyon pou kanpe depòtasyon an, pou bay moun sa yon kosyon, pou yo kapab lage l byen vit ke posib, epi w tande, wa mande moun sa konbyen tan sa pran. Si w tande moun nan di w ke, oh, se yon bagay nan 2, 3 jou, vòlè. Se pa vre. Pwosè sa yo pran anpil tan. Espesyalman si moun nan fenk rantre nan sant detansyon imigrasyon an, ou gen dwa pase mwa avan ke ou ka menm fè yon pwosè devan tribinal lan pou bay moun sa yon kosyon. So, pa kwè vòlè. Gen anpil moun, yo di w ke yo pral fè sa, ou voye kòb ba yo, lè yo fini, yo voye yon papye ba w ki di w konsa, ebyen, depòtasyon sa yo gentan kanpe l, jij lan ap bay moun nan yon kosyon. Si w gade nan paj papye yo voye ba w la, anpil fwa yo menm fè erè jan yo ekri imigrasyon, yo fè erè nan bagay yo, e ou menm ou pa menm konnen gen anpil nan yo ki genyen non moun ke yo ekri antanke jij. Si w al nan Google ou mete immigration juge tèl non, si w pa wè l montre w enfòmasyon de jij sa, enfòmasyon kilè ke jij sa li menm li kòmanse ap practice, ebyen se pa vre. Tanpri silvouplè. M konnen moman difisil. Nou vle ede yonn nan zanmi nou yo. Nou vle ede tèt nou. Nou ta renmen zafè imigrasyon nou fin kòrèk. Men pinga nou pran nan presyon nan vòlè moun, paske gen anpil moun ki ap chache pou yo pran lajan nou, paske nou pa konnen, oubyen kè nou sitèlman cho, epi nou tonbe nan tèt cho. Silvouplè, si w gon kesyon, rele yon avoka ki konprann dosye a. Li pa nesesè ke w bezwen rele kabinè m. Ou ka rele kenenpòt kabinè avoka ke ou fye, mande l kesyon, mande l pwosè. E si ke ou menm, ou toujou ap swiv mwen, ebyen w ap deja konnen anpil enfòmasyon ke mwen bay. Si w poko abòne, abòne avèk tout chanèl yo ke nou genyen an. YouTube, Facebook, TikTok, tout chanèl yo. Abòne, so lè nou gen bon enfòmasyon konsa nou lage, pou ou menm ou ka premye moun ki jwenn li. E si ke ou ta bezwen nou ede ou avèk yon dosye imigrasyon, rele nou nan 770 302 1485. 770 302 1485. Bare vòlè.